Bonjou ou bonswa medam e mesye, sa depan de lè nap gade videyo sa. Jodi a nou pote yon lòt bèl videyo pou nou. Nan videyo sa wap wè kote Anèl Belizè lap dekri sa kap pase penitansye nasyonal pandan li te fè 2 zan nan prizon. Koze ki gen nan penitansye sa, map mande kilè Bondye ap di yon mo pou pèp sa. Bon, kisa Anèl Belizè tap dekri konsa? Anèl Belizè ap dekri kòman twalèt ayisyen se yon lò. Ebyen, si Anèl Belizè ka dekri tout bagay sa yo konsa, la yon moun ka fè yon retwofleksyon sou Don Kato, ki te pran tout dechè sa yo al fè sa l te fè nan palman an, yon moun t ap kritike l, sa vle di l te gen rezon. Ebyen fanatik mwen yo, pou nou, avan nou fè w tande Anèl Belizè, tanpri, mwen konnen abòne nou, like nou, kòmantè nou, avèk e tout lòt yo, se yo ki ka fè chanèl la pwogrese. Avan nou tande Anèl Belizè, m ap mande nou peze ti bouton wouj la. Aprè nou fin peze wouj la, retire l sou pèsonalize, mete sou tout. Lè sa n ap jwenn tout lòt videyo n ap lage yo. Ebyen, ann al koute Anèl Belizè nan deskripsyon pa l yo nan Penitansye Nasyonal. Nou kwè gon kote w rive, excusez-moi l'expression, menm kaka prizonye yo menn nèg nan lapolis yo vann wi. Ou sonje n te bay notis la isi a, medam mesye? Isi, Maten Deba. Gwo deklarasyon fè la wi. Yo ta di ke kaka prizonye yo se lòt biznis li ankò. Lòt biznis li. Medam mesye, èske n sonje ke Maten Deba se premye emisyon k pale de biznis kaka nan peyi a? Ok. Lè ou menm. Sa di ke kesyon, mezanmi. Nèg k ap ranmase kaka, y al ranmase kaka nan prizon. Y al ranmase kaka nan prizon. Donk menm kaka prizonye nèg yo vin fè biznis ak kaka nèg yo. Ah, monchè. Li pa fèt nan règ nan non. Se nèg ki gen plis pouvwa ki kontakte moun pa l pou l ba l kontra. Sa di men yo! Malgre sa, pou ranmase kaka prizonye a, se kontak pou genyen. Ah wi. Pou jwenn kaka prizonye a wi. Isit kaka prizonye se lò. Isi, kaka prizonye se lò. Ou ka konprann nan kisa n ap viv. Jodi a pou nou di n ap goumen pou kraze Leta pouri sa. Paske w panse ke n ka jwenn yon bon pòs. Pele pepe, pele pepe. Anèl Belizè, ou kraze peyi a la wi. Ou apèn kòmanse batay, hein? Ou apèn kòmanse batay. Ou wè ke nèg ou yo pral touye m, Louko. Paske gen bagay ke mwen m pap pran. Ou gen Maten Deba, sa di. M pap pran paske mwen viv yo. Jodi a, m pa di w nèg bon, m pral touye w. Wi, la Maten Deba tout bay enfòmasyon. M toujou di n sa. Menm si se aprè 3, 4 jou, w ap jwenn tout bagay nèt. Gen yon bagay, yon koperasyon dirèk ke Kanada te genyen avèk APENA. Fòmasyon kontini, paske yo pa t vle ke jèn ofisye a sot nan sant pou l antre nan APENA, paske se yon bagay espesyal ke li ye, fò l gen nivo. Ou te sipoze genyen omwen yon 15 ou 20 nèg ki fè antwopoloji, sosyoloji yo, ki fè staj, ok, nan APENA, ok, ou gen nèg syans imèn yo ki pou te vin fè staj, sa k kalifye yo pou yo te ka entegre yo. Enben, depi lapolis pran kontwòl tout bagay la, yo pa fè sa yo ankò, Kanada vin pa bay li. Men l toujou kite yon ti pòt pafwa lè l gen espas pou fòmasyon kontini. Jodi a, nèg lapolis yo, lè yo jwenn fòmasyon sa yo, yo pa bay APENA l. Yo chache moun SWAT yo byen, ok, moun kap yo byen, yo fè l kounye a lan seleksyon yo voye l ale. Se ke APENA li menm vin pa anyen. Li pa anyen. M pa bezwen di w, nèg sa k konn bagay sa yo, frè pa m, ki jèn gason ki entèlektyèl kounye a k tonbe nan kriminèl, bat moun, bat. Wi, anndan prizon an, anndan prizon an, konnen se fristrasyon. Wi, ap degaje fristrasyon. Si m ba w nèg ki gen dimansyon, nou sòti la avan yè la, t ap gen gwo batay vrèman ant ekip mwen e nèg APENA yo, paske yo te bat yon nèg pa m jiskaske l TB. Ok. Men lè m al esplike nèg yo fristrasyon nèg yo, mesye, pafwa, nèg yo fè erè, se vre. Men an nou goumen avè yo la, kisa n ap pote nan chanjman ke nou menm Wi, byen si, byen si, byen si, byen si, byen si. Se pa sa m bezwen kòm. Yon lòt kote, medam e mesye, m ap envite nou koute ankò pèp la ki bare André Michel. Kote l al danse, l al pran plezi, l al fè krèy. Pandansetan, li konn ap di pèp la, pa gen desanm, pa gen Nwèl, pa gen kanaval. O Jezi, kisa pèp sa fè l ap peye? Bon, Ann eseye tande, medam e mesye. Ebyen, medam e mesye, se konsa moun yo t ap joure André Michel vòlè. Kote l t al nan fèt la. Peyi a gen pwoblèm. Peyi a gen pwoblèm, medam e mesye. Mèsi pou fidelite nou. N ap kwaze yon lòt lè. Men pa bliye kontinye ban m love la. Mèsi.